m ap antre ou m bezwen, ou ka rantre. Paske m tande w ap mache di medam yo konsa, o m pran nèg. Ou te gen nèg, ki nèg ou sa m pran? Gérald lajan e nèg ou te ye? Oh! Sa k ap pale de nou la, m panse m pran mako wi. Yo, bon nou konn kiyès ki bon bout lari an, nou konnen m trè byen, lari an pa jwe men. Depi aprè m voye nou al bras lari an man. Ban m di l lari an. Yo, sa k pase la menn? Ou pa yon frekan ou ye menn? M te ba w telefòn menn. Ou pa mache di sa ou ban m telefòn menn. Yo, kijan w rive sou bòs la la menn? Yo, pela m pa pale avè w telefòn. M sou misye m pa pale avè w menn. A misye m ap pale. Kolangwèt mesye, bon Mimich, ou kite ray la w pran tren an, sa vle di ou genlè bilye si chanm sa se chanm, se chanm mwen li ye m pa mennen timoun andidan chanm mwen, ou soti pou mennen zanmi w yo nan tout chanm ki gen nan bilding nan, hein. Ah papa, na jere sa talè. Na jere sa talè, na jere sa talè, na jere sa talè, hein. Ou se richès mwen, ou se povrès mwen, ou se jenès mwen, baton vyeyès mwen, ou se alegrès mwen, se ou tristès mwen. Kiyès? Emi. Christiana. Oh medam kòman nou ye? Antre non. Sa fè lontan wi m pa wè nou. Sa fè lontan m pa wè w wi sè m. Wi sa fè lontan wi. Antre non, nou pa bezwen ret kanpe nan papòt la chita. Ou bèl wi sè m. Mèsi wi. Oh oh. Sa k pase menm? Anyen, a ou konnen nou la. Moun yo e bèl y ap bèl isi. Ou konnen. E granmoun nan pa la. Talè, kote l ye vre? Li fè yon sòti, pa gen granmoun frajil tankou l. Frajil bon. Ou wè nou vin la nou tou pè, paske nou konnen kiyès li ye. Granmoun nan pa nan rans non. Talè konsa m panse l ka vini, medam, sa n panse de kay nou, sa n panse? Oh, mwen kay ou bèl. Lè w di w sa, ou konnen. Ou konnen ti tablo sa bèl anpil wi pitit. Mwen renmen l wi. Sa e papa m k achte l. Sa w di m la? Oh, bèl bèl bifèt. Bèl bagay pitit. Bagay yo bèl. Papa w genlè gen ti mwayen nan men l. Ah, ou konnen l ap fè efò plis timoun lòt bò yo tou. L ap ban nou kout men. Ebyen fò n rele sou kò a tou. Fò n rele sou kò nou pitit. Bon, sa n regle menm medam? Ah pitit nou la n ap gade. Nou anba peyi sa pitit. Lavi ap malmennen nou. Malmennen nou. Pa gen anyen, pa gen lajan, peyi manifestasyon. Pa gen travay. Pa gen anyen pitit nou lage. An palan pitit, sa w regle menm? E lekòl la? Ou konnen, m te fini avèk lekòl la. Kounye a la, se travay m ap travay, men jodi a ou konnen. M gon jou off, m oblije m rete nan kay la. Sa w di m la pitit? Byen bon pitit. Li bon toujou. Poutan dat nou zanmi depi lè m timoun, m gen lontan m pa wè w wi. Ah, ou konn. M toujou ap mande pou ou, ou konnen m te fin pèdi nimewo w, se sa k fè m pa t janm ka. Ben m pap kenbe nou twòp non, nou konn granmoun lan frajil. Granmoun sa pa konnen se zanmi danfans nou ou ye? Mesye, an palan, fòk nou chache yon non wi pou baz la mesye. Ou menm ki non ou wè nou ka bay baz la la? Sa m ap rele J4 wi. J4? Sa k J4 la? W ap konprann monchè w ap di sa k J4 la. E nou menm mesye, nou wè sa misye di a bon? Ah men m te ka bay baz la yon non wi, fò gen kè konsa m te ka rele baz la fò gen kè. Fò gen kè? Ah, m pa fin renmen l. E ou menm? Yo, non, m ta pral chèche pou faz la difisil, e 5 JB m ta pou rele li. Nou ta pral pran yon lòt nèg pou n mete avè nou pou n voye nèg al brase pou nou. Ah, monchè, pa bezwen nèg nan mitan nou. Pa bezwen lòt nèg nan mitan nou. 5 JB m ta bay li. Nou 4 la la bon mesye. Wè mwen menm, m ap bay baz la yon non. L ap rele 4 fòkè. Epi sa m di a se sa. Ok. Fò n ta chache yon lokal wi. Ah, se pa ka poze la sèlman. Non, se pou lokal, n ap jwenn lokal mesye. Sa sou kont mwen. Ok, nan. Ok mesye. Sa sou kont mwen. Epi baz la, apati de jodi a baz la rele 4 fòkè. Ebyen, m te kontan wè nou wi medam. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Bye bye. Pwochèn fwa. Bye bye. M ap rele w. Dakò. Dakò. Palan de sa mesye, ant mwen menm avè nou, kiyès ki manje plis moun? Mwen menm monchè. Mwen menm monchè. Oh mesye m pa ka di nou menm non. Bon nèg a deja gen lajan nap di nou. Lajan? Lajan? Gen pa wè se sa. Yo, lè m poko fou papa, m pa bezwen di m gen lajan non frè, fò m tou wè m se pa nèg ki gen lajan men. Li sèl pou di gen lajan men, men m pa vle fè djòlè pou tèt mwen, lè m pa fò non tou wè m gen lajan. Lajan sa. Enben, fò m nan manje prestans ou an. Men o pou di gen lajan, m pa bezwen gen lajan menm. Non, depi m parèt sèlman yo gentan wè kiyès. Ou pa tande Gérald lajan wi. E mwen Gérald lajan wi mesye. E 1, 2, 3, e konsa l pase yo. Ah, m konnen, m konnen, ou menm k ap tou pale an favè, paske gen lajan. Ou ka jwe ti lajan. Ou menm se 1, 2, 3 li ye. Ou pa konn sa. Se pa tout fanm ki renmen lajan. Se pa tout fanm ki renmen lajan. Se pa tout fanm ki renmen lajan. Non. Si w wè sa l pa wè nan tèt li. Yo, misye t ap toujou pou nèg la paske konnen gen lajan. Yo, si w wè e pa tout fanm ki renmen lajan, fanm sa pa wè nan tèt li, pa wè nan je li. Li pa konn sa l bezwen. Li pa konn sa l bezwen. Ou kwè nan sa w di a? Atò yon fanm ta parèt anfas mwen depi sou jan sou jan m kanpe a ou pa deja wè wè yon ti bout kòb mwen ye. Wè gen kòb fò w pa ka manje plis moun. Wè avantaj mwen sou, M pa ka manje plis moun. Wè avantaj mwen sou. Pa gen pwoblèm. Wè avantaj mwen sou, wè m parèt. Fò w ale, fò w ale mani met deyò pou di fanm nan ale, m pa kot fanm nan, ale pou di fanm nan m gen lajan m pa menm bezwen wè lajan se sis mwen gentan pale pou mwen. Alèz. Ou deja tonbe. Enben, fanm nan ap tonbe. Apre sa lè l ap gade li wè l nan erè. Bon misye gentan 3 0 sou ou. 3 0 ki bò sa? Bon ok, pa gen pwoblèm. 1 2 3. Kòm nou di konsa, kòm nou di se nou e nou menm ki manje plis fanm pase, wè, ou menm, misye, m ap fout nou tout nan deziyon avèk fanm nou. Depi nou avèk yon ti fanm m ap fout nou nan deziyon. Ou gen bliye nou, ou gen bliye nou bay baz la. Ou gen baz la, 4 fòkè. Epi, 4 fòkè. M ap pran fòkè avè w. W ap pran fòkè avè m? M ap pran fòkè avè w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sèl sa papa, m ka pete do pye nou tou wi mesye. Pete. M ka pete do pye nou. Mesye o! E pitit fi mwen, gras a moun laba yo, pa ba w chanje look. Mimi, gade pa ba w non, m chanje look wi. Pa ba w blòdè kounye la, gad pwason mizon. E moun yo voye nou jan pou nou anfème. Kounye a se gran nèg nou ye wi. Se gran nèg nou ye kounye la. Gade gwosè miwa mwen, gade gwosè mizon, m abite ak pitit fi mwen. Epi lè leve non depi yè ou pe dòmi, ou jwenn gwo kay kounye a pou pe dòmi, leve pou al benyen nan douch la. Gras a Dye nou gen douch nan mizon an. Ah papa, kite m dòmi non. Kite w dòmi, kite w dòmi, leve pou al benyen. Kiyès sa k ap kraze pòt moun laba voye nou jan pou m anfème a, hein? Tamara. Tamara? Mimi, men ti zanmi w lan vin mande pou ou. Fè l antre non papa. Fè l antre se zanmi m li ye. E devan w pa mete w anba dra, ou dous anba dra. Gad gwosè kabann ou dous. Tamara pòt la pa lòk. Gras a Dye kounye la nou gen pòt. Pòt la pa lòk ou mèt ouvri pòt la w antre. Ou menm jèn fi sa ou pa konn di bonjou hein. Bonjou papi. Bonjou papi. Mimich m gendwa te di granmoun nan pou pale mwen menm m pral nan douch la m pral pwòpte lekò gras a Dye kounye la jere douch pou pwòpte lekò. E m gendwa te di granmoun nan mwen menm m ale nan douch la pale ake ti granmoun nan. Ou poko leve? Ou konnen m fatige, on ti gwòg m t ap bwè la. Oh ok, ou pa pran nouvèl medam yo? Yemi, Wilna epi Luciana? Ah, yo la, Wilna menm li menm li an pwovens. Ou wè sa m di w? Fò nou rele l wi pou nou di l li manke nou nan baz. Enben, enben degaje w rele l wi. Fò m rele l, fò m rele l pitit. Li vrèman manke nou vre wi. Oh, sa fè lontan m pa wè l. Fò m fon rele l pou m di li manke nou nan baz. Baz la bezwen l. Degaje w non pitit. W ap jere sa? W ap jere sa? Alo? Sa k ap fèt Wilna? Nou la wi, nou la, nou poze. Di Wilna yon ti gwòg mwen m ap koule la. Mimi di w yon ti gwòg l ap koule la. Tèt chaje, n ap fè m chagren wi. Ah, ou manke nou pitit, baz la manke w. Non bon, ou konnen baz manke m tou, nou manke m anpil. M panse aprè yon semèn la, seminè ap fini paske nou konnen m pa la vrèman vre. Isiana, Mimich, salye tout pou mwen. Di yo n ap prè, m voye bizou pou yo, n ap pale ankò. M ap tann ou sista. Dakò. Ou pa pran ti kou? Pran ti kou non ti. Menm ke m pa fò, m son ti goute. Sa bon wi. Bagay serye n ap bwè la. Wi, byen. Papa w pa konn si w bwè bagay sa non. Pitit, si l te konnen m t ap bwè la, bagay li te ka fè gwo diskisyon avè m wi. Jan granmoun sa renmen pale anpil. Yo, kot nèg yo menm? Gade maten nan ba nèg yo menm. Yo nèg yo poko parèt nan baz nou baz. Nèg yo ap trip. Ah. Yo, sa w wè pou non Gérald la te bay la? Ah. Bon bagay nèt wi. Mwen tout nèg te poze, m poze mwen menm kot sa bon bagay la men. Yo pa konn non men. Yo, Jikana te pi frape wi frè. Jika. Oubyen. Kote w sòti a non sa? Medam ak genyen menm, m renmen stil nou wi men depi lè m kwaze nou medam chet m gentan wè 2 medam sa yo m di kèt li m ka fè bras avè nou wi men chet lè m gon kanbiz menn lè m gon moun bezwen manyen menn m ka voye nou 2 al manyen moun nan paske e fanm nou ye ou konprann sa m di w lan n ap ka bras anpil nan vil lan paske nou gentan konn sa l ye deja mwen mwen se bo bout lari an li ye menn chet si m gen medam sot lari an m panse m ka fonksyone avè nou. M ka manyen moun plis nan vil la, sa n panse medam yo? Ki jan de bwas? A le di, on le di e son e lari an ye men. W ap gentan konn ki jan de bwas men. N al vòlè men. Konn sa m di w lan men. Nou n ap fòme yon baz men epi lè m gon moun m bezwen al manyen. Si yon moun bezwen e likide yon moun li negosye avè nou epi negosye avè nou tou nou menm pou n al likide moun nan nou konn Ayiti e sa l ye bras li ye men chet nou konn bon bout lari an mwen menm m pa jwe menm estil ba bras sa yo m fè men se likidasyon m fè men m manyen moun men ou konn sa m di w lan e moun nan gen kòb m manyen l yon moun bezwen al likide yon moun li ban m lajan epi m al likide l men m ap antre nou nan bras la tou men n ap gen men n ap fòme yon baz. N ap rele baz la nou 3 l ye. Baz nou 3 l ye epi dan an. Sa n di medam yo? Mwen pa gen cho non baz. Yo, le di e pa m pale menm. Nou pa enterese w menm. Ah depi wè vle mwen vle tou. Ebyen ok le di pa gen cho non le di yo menm. Bon bout lari an li ye. Team nou 3. N ap rele baz la. Team nou 3 l ye. Yeah, ebyen baz nou 3, nou 3 l ye. Byen vin lage pye nou wi baz. Oh, pa gen cho non le di. Sa m renmen avè w menn. Ou se, ou gen dyalòg lari an ou menm le di mwen. Mwen m poze nan pwen la menm, m ap met may mwen. Bon respè a nou. Yeah, ebyen pa gen cho non. Nou 3 l ye. Yeah. Yeah. San koule, seche tout dlo je. Pouki m pa sa kote mwen ye. Si medam yo te konn jan de nèg mesye sa yo pa tap janm pale avèl. Bon bout lari a wi. Nèg sa twò vòlè mwen. Nan nèg la bon verite men. Ki verite l bay la? Ki verite l bay? Non nèg la di sa lap bas tout fanm yo anvan. Ah monchè non bouch li, nèg la e lajan, e lajan l gen menm e m ka bay pawòl mwen menm. M pa bezwen lajan non pou m fè kòb mwen menm. Nèg yo pran sa 1 2 3. 1 2 3. Misye a lajan m pa bezwen lajan pou m fè sa yo frè. Misye mwen ti mwen wap fè sou misye paske misye ka baw grenn byè. E aprè sa wap fè sou misye. Yeah. Misye konsa l fòk up medam yo. Fòk up medam yo. Ah. Yo, se konsa nou la mal. Wè si misye te la, la wè nik rele la te ke wap fè l fè aksyon moto. Ki aksyon wap fè l fè la? Ey. 1 2 3. Grimas, tout sa grimas se mwen frè. Tout sa grimas se mwen frè. Bay, wap fè sou misye pou grenn byè, pou bout 25 goud. Bay, nèg la pwosite 1000 goud, mwen menm gen 50 dola, la 50 dola. Bon nèg pa lajan, prestans pa lajan. Mwen m bò defi pou m mache a misye pou wè kiyès medam yo ap plis fistre. Se pa mwen ap fistre ke misye monchè. Bon nèg la rete on bòs. On bòs. Sou machin nèg la ap vire. Gen menm le di. M pa wè w menm nan baz non. Bon bout la la voye n al brase brase li ye. Ap tou fè l yon fwa wi. M pa konn nou lò mwen men brase m pral brase. Pa gen cho, n ap pran lari a. Ebyen sa l ye baz. Poze nou la. Ou wè papa Mimi sanble moun ki gen kòb. Ki kòb sa pitit? Bon w tande zèv yap fè moun yo pou yo voye ti tchotcho a pou yo ou menm ou di m gen lajan. Oh janm wèl la fèmen gwo kay sa ba li an la. Enben pou l di moun lòt bò mèsi. Pa di m ou gentan gen yon je pou lepè a non. Ah ou konnen pitit, ou pa ka pa gen je depi w wè zo. Oh oh! E papa Mimich wi, Mimich se zanmi w wi li ye. Oh gen afè zanmi, papa Mimich e pa papa m li ye non. Antoulèka li pa fè sans ma chère. Antouka, si m te bèlmè Mimich li tap pi bon. Wè sa w wè nan kalandriye w? Wi. M pa avè w. Ou te mèt pa avè m. Ban m pran kò deyò lakay. Action. Non, men fòk nou joure avan, mezanmi. M ap touye nou, mwen menm m ap touye nou pou jè la. Nou pa kòmanse joure an. Kraze mwen depi ta di. Ou menm, ou menm. Tonnè boule mwen, mwen dejene maten. Action. Ou menm ki ta renmen fè pati pwodiksyon Fè Bonbous la kòm aktè, aktris, rele nan 48 11 56 31. Pa bliye abòne avèk chanèl Fè Bonbout la pou n ka swiv tout pwojè nou yo.